Misye gaye nan lari a menn. Mwen m pap baw manti papa. Depi m pa wè misye mwen, mwen m toujou poze m nan baz la la map tann nèg yo men. M pa wè misye, map tann misye. Oh sa pou n fè menn nou pa ka fè anyen paske misye, misye wè m tout ti kòb li baz se, se, m pa ka wè yon nèg konsa menn. Ey banm di w, misye pa gen fanmi menn. Oh Sa fanmi n ka fè pou li? Bon nèg la granmoun l ap travay l ap fè kòb li. Si se ou t ap konsa menn? Oh mwen menm, m pa egare monchè. Pa yon bagay konsa monchè. Gen nèg ki fou menn. Nèg la pa ka chita l ap fimen menn. Se l fou. Non m pa ka pran kòb mwen m ap gaspiye konsa monchè. Wi menn. Pa yon bagay konsa mesye. Sa enposib baz. Ya menn. Yo, sa ki la mesye? Respè ki la. Plat, plat, mesye. Menm ke m pa rekonèt nou mesye, sa ki la la? Ah, ou konnen, nèg relax. An de, yon ti bagay m t ap pale avè nou mesye, di nou sa ki menm. Sa n ap fè nan vi a? Ah, nou poze menn. Poze, mwen diferan mesye, mwen poze. Nou pa dwe konsa nan vi an non mesye, fò n bwase papa. Ah, ou konnen menn. Baz, bagay yo pa konsa. M pral bwase. Eh, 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 non, mwen Nèg yo manke tonbe. Si m konnen m leve. Mesye, sou sezi la, pou misye k parèt la. Wè li. Non, monchè. Yo, menn. Kisa w di kòman w di sa w vle fè? Vi a pa gen anyen men sa vle di la m moutre w fò nou chita pou nou brase mesye. Non non non, si w vle di yon bagay di bagay la klè pou n konprann, ou pa kab di vi a pa M ap tande misye. Shit men misye resan baz, misye vle bagay yo parèt klè. Men nan ki sans ki bwase w bezwen an, ki bwase w ap brase a? Sa vle di la li gen lanmò ladann li gen vi ladann. Depi l vi, vi a ou tou pase nan vi an menm. Ou mechan monchè. Kòman w fè m mechan? Yo, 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 ban m di w yon bagay. Wè, ey, ban m di w yon bagay avan w kòmanse. Wè nou nou tout ki la baz. Se yon seri de nèg k al lekòl, k ap panse de bon. Sa w vin avè l la, ap vin met nan tèt nou la a, Li p ap bon pou nou, non. Yo, pandan w al lekòl la, men, èske w gen mwayen nan pòch ou? Baz. Ou konnen sa, sèl sa n pral fè la, konesans lan pi bon pase mwayen. Se konesans lan ki fè kòb la, baz. Lajan pi rapid, wi, dò. Ou konn sa? Ni tou, ou pa ka ap brase pou wè lanmò, kòman pou lanmò? Oh, bay. Sa pa bon, monchè, sa enposib. Ay, depi w mete l nan tèt ou, wè sa, depi w ap fè brase, konnen w ale pou pozitif ni negatif. Yo, an palan de sa, kisa nèg sa yo di la, men? Èske sa lekòl la ka regle pou nou, mesye? Ki bagay sa n ap di la, mesye? Ah, lekòl la, daprè ou, lekòl la pa ka regle anyen pou ou? Men nèg, yo, respè papa, respè papa. Mesye, tande, tande reyaksyon yon nèg. Ah, mesye, wè nèg konsa, mesye, nou pa ka chita yon kote avè l. Ebyen, mesye, mesye, bagay sa n ap pale a la, isi a pa gen nèg sa yo la, men. Bagay nèg ou wè la, e nèg k al lekòl, mwen, a, mesye, avè w, avè w m ye, men. Avè w m ye, baz. Mesye, m ap di nou yon bagay. Mesye, kò nou byen, mesye, m ap leve, m ale. Yo, m ap di nou yon bagay. Lekòl san lajan pa itil. Lajan san lekòl, anyen. Mesye, m ap vini, m ap vini. Mesye, m pa ka menm kote avè nou. M pa ka menm kote avè nou. M pa ka menm kote avè nou, baz. E mwen avè w, mwen avè w, mwen gen menm ide, men ann rete bloke, patnè m. Non, m pa aksepte a nèg yo. Non, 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 mesye, mesye, mèsi, mesye, mèsi. W ap tou al avè m? Ya, ya. Men mesye, sa k gen, mesye, di non. Di m sa n ap fè non, mesye. Nou poze fè, non, nou pa bezwen de jan de bagay sa yo. Nou pa bezwen? Non, mwen t ale. Ay, di twa nèg yo ale, sa vle di n pa sou. Ban m fè w yon reyalite. Wè lekòl, baz. Yon nèg ki kwè nan sa k rele lekòl la, se pi gwo tras, baz, pou w soti. Ya, epi la, avni w asire, reyisi tèt dwat, tout moun kwè nan ou. Yo, valè nèg k al lekòl rasta, freo, epi tou yo chita la, fini lekòl, fini inivèsite, yo pa fè anyen non. Sa m pral mennen nou fè a la, nenpòt 50 mil vèt la nan pòch nou, wi. Baz, Bondye gen yon etwal pou chak grenn moun pou l briye nan lè pa l la. Mesye, ret nan nou tande mesye papa. M pral chache lòt nèg. Ou mèt ale papa. M ta swete w chanje done w gen an tande. Ki done? Done w gen an chanje l tande. M fèk enstale l, l tou nèf wi. E vre? Ou mèt ale papa, ou mèt ale. M ap jwenn lòt nèg ki pi bon. Degaje w, degaje w. Tcheke lòt nèg, tcheke lòt nèg menn. Ya. Sa misye vin met nan tèt nou la menn? Jekele. Pè Jekele cheri. Jekele cheri, e pa sa fè Jekele cheri, fè Jekele cheri. Sa k pran la? Sa k pran la? Sa k pran la? Gade yon istwa, depi maten Blanca sòti l kite m nan kay la. Genlè konnen se mwen k ap veye kay la pou li, ban m fè yon ti sòti. Menm ke m pa twò abitye a zòn nan, ban m sòti. M a jwenn kèk zanmi m a fè yon ti pale. Oh mezanmi, oh. Ti cheri kòman w ye la? Ebyen, yon kenesa w ap mande an, se ou k lage l nan mawon kounya. Pa gen moun ki konnen si l moute, si l desann, e si l antere, si l nan prizon. Yon kene gen plis ke 3 semèn moun ap chache pa gen nadye ki yon kene isi. M anfòm wi. M pa rekonèt zòn nan menm, men poutèt m gen yon kouzin mwen ki kite m nan kay la pou kò m. M di ban m fè yon ti sòti pandan m wè w la, m di ban m fè yon ti chita bò kote w, m pa konn si m ap deranje w. Epi m vrèman santi yon chalè la. Ou prete m yon bagay non pitit m ta pran yon ti van. E lekòl ou sòti? Men, kounya w vin rele Djekele se ou, tèt ou fè w mal. Mwen pa ka di e mwen menm ki lage l nan sa, kòman sa e mwen k lage l la? Ebyen, di w ti pitit mwen an, tout sa yo wè la, tout se sou non m yo pral. Kòman e sou non l? Tout se sou non m. Mwen mande pou pè Djekele. Pou yo, ou pa bezwen vin manyen m non. M sot lekòl, m ka prete w kay, m t ap fè devwa m. Ok, mèsi cheri, mèsi pitit. Apre sa, kòman w ye, w anfòm? M la, m anfòm wi. Oh, epi w yon bèl timoun wi. Mèsi. E sou katye a la menm ou rete? Non, m vin pran ti pòz la, m rete lòt bò la. M pa ka manyen, sa l te ye la. Non, ou bezwen lage m nan menm pwoblèm ou lage l la. Men, men tenis ou de la. E, tenis mwen? M pa konn ki pwoblèm m pral lage la. Non. M ka, si Djekele pa la, m ka pran plas la. Non, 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 non. Non. Kòman i rele ou ti byen kaz la? Wi, e mwen wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ou pa gen kòb? Non, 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 talè, kenbe m manyen ansent mwen. Mesye. A gen lè w ap fè stil la. Yon simen an, mwen, tout sa ou wè la, tout e pou mwen yo ye. Men si mwen m avè w, w ap vire yo sou non m. Kenbe avè m tou. Wi. Ebyen. Pa gen pwoblèm. Tout pral sou nou, tout pral sou nou. Non, Bianca, non. Non, Bianca. Non. Non, Bianca. Bianca. Ey, Clara, ki jan lekòl ou a ye? Pitit, lekòl la tèt anba. Timoun yo ap goumen, y ap vòlè kaye, y ap vòlè tout bagay anndan lekòl la, ata telefòn mwen vòlè. M pale a pwofesè a, pwofesè a pa janm di anyen Men klas pa m nan, franchman, m pa konprann. Pwofesè yo fè sa yo vle, Elèv yo tou, yo sot deyò, y ap achte, y ap fè sa yo vle, yo pa mande si yo ka soti, anyen, m pa konprann yo. Mwen pitit, bagay sa tèt anba, m pa konprann anyen. M pa konprann anyen nan bagay sa yo. Bon, m pral wè, sèl sa m ap fin ane sa, apre sa m ap sot nan lekòl sa, poutèt m pa konprann li, m pa ka ret ladann ankò. Non, m pale avè papi m deja, gen papi m di konsa l pral retire m nan lekòl sa, poutèt mwen, m pa ka ladann paske m pa ka nan bagay sa. Non, non. Anplis, nou sot byen lwen pou n al nan lekòl sa, e pwofesè yo, yo pa menm pran san yo pou. Wè non, ma chérie, m byen kontan pale avè w, e m wè yon bon timoun ou ye. Konsa, ane k ap vini, m ta renmen tonbe nan menm klas avè w. Ah, ma chérie, pa gen pwoblèm. Ok, au revoir. Ciao. Kounya pou jan m te kwè nan granmoun sa la, kounya pou m al lakay li lè m rive m pa jwenn li. Kounya se yon lòt granmoun m jwenn. Granmoun nan di m tout byen yo se sou non l. Haa m tèlman rizyèz m gentan kouri sou granmoun nan. M al foure men nan pòch li mesye oh. Ban m rele zanmi m nan pou m ka ba l zen sa papa pase m pa ka kenbe zen sa pou kò m. Hee m poko janm sezi konsa non. Telefòn nan ap sone. Kiyès k ap sone la? Alo? Alo madanm, m bezwen w pitit, m bezwen w. Wi madanm. A m pa nan pil pawòl anpil avè w, m kanpe anba yon ti pyebwa la pitit m ap tann ou rive sou mwen kounye paske m gen yon zen pou m ba w. Ou anba ti pyebwa a? Pa gen pwoblèm m ap rive kote w. Ok madanm m ap tann ou. Fi sa pa janm pa gen zen pou l bay moun li menm. M pral gad sa pou l fè mwen. Sot jwenn avèk nenpòt 5 ti jèn la men nèg sa yo panse e moun yo ye freo. Epi tou lè yo wè moun ap pase sou bèl machin epi tou yo ap vin e nèg sa yo ka vin fè kaka wi. Sa vle di m di nèg la oh vin ann fè yon dil wi l ap fè makak menn. Kèt mesye fò m rele gad anba nenpòt lè l ye a wi frè pou m konn kisa m ap fè a misye paske Oh! nèg yo ra, nèg yo ra. Sa gen la? Gade. Kòman ye? Kote w konnen m granmoun? Woy! Sa gen la? Bon m salye w, mwen granmoun m salye w afè. Sa gen la? Ay nan deyò granmoun monchè, ou pa ka wè m kanpe. Zanmi w, ou rekonèt mwen? Kòman w ye? Kòman w ye? Kounye a la zonbi w bezwen la pou al met nan jaden w oubyen? Wè m sanble dyab, wè m sanble malfektè. Yo deplase la. Kounye a fimen l sot fimen. Deplase papa. Ou sot fimen l twòp sou ou. Deplase. Woy! Talè. Sa l gen la? E jwenn ou poko jwenn. Janm ou jwenn, janm jwenn ou poko janm jwenn. Pa gen pwoblèm. M ka foure plim sa nan toujou wi. Pè sakre wi frape a. Kiyès ki pè sakre a? On sèl pè k sakre men l anlè a. Pa gen pwoblèm tande gason m. Deplase granmoun, deplase granmoun. Pa gen pwoblèm. Kounya la kote w sot la? Kounya la zonbi w ap chache? Nan ki pè sakre m te ye? La m toujou m tou bezwen fè dil mwen deja m pa ka jwenn nèg kou nou ap vin di m pè sakre. Pou misye pa bèl pouse m wi men pè sakre misye pouse m wi. Lè w wè yo konsa, lwa bitasyon kò yo sal gate yo. Mesye! Antouka pa gen pwoblèm. Jezikri frape yo! Frape yo! Frape yo! Se mwen misye gen dwa pouse m! Mwen pè sakre. Jezi ap frape l. Jezi ap frape l. Mi amor! Di m cheri. Sa k ap fèt madanm? Konsa. Ou menm tou? Pitit, yon sezisman m gen pou m ba w. Depi w di m se zen an mwen m konnen depi e zen se kot zen m chita. Ban m zen. Granmoun nan m poko menm pran anyen nan men granmoun nan pitit m fou ap chache granmoun nan m pa ka wè l. Pè Djo kele. Pandan m al lakay li a, m al frape pòt lakay li a, pitit, lè m rive m jwenn yon lòt granmoun, ou menm. Granmoun nan di m konsa tout byen pè Djokele yo se nan men l yo pral ye kounya. Kounya m tonbe woule tete granmoun nan. Ou pa bezwen di. M pa ta kwè pou jan w konn ap pale m de granmoun pè Djokele sa a. On fwa l ye. Pa fè kaka la non. Sa m ta fè la, m di l pou l vire non m sou byen l yo. M di depi l fè sa, m ap renmen ansanm avè l. Di l ou te deja fè on long tan ak Djokele deja ou pap ka pè di granmoun nan. Sa w konnen, on soti m pral fè ansanm avè l. Sa vle di se on chita pale m pral fè ansanm avè l. Ou konn kiyès m ye deja. Depi se pisin envite m. Bon, m poko konnen si se pisin. An palan m gen mennaj mwen an m te fache avèk li, pandan m sou wout lan la e li menm m ap tcheke paske li te rele m li di m fòk li wè m jodi an, m ap oblije al rejwenn li. Sa vle di ou poko janm jwenn nèg sa toujou? M poko janm jwenn li. L ap fè fò fòkè. Kounya e lè w kwaze avè l kisa w pral fè ou menm? M pa kache di w, m ap met nan bòl li. Men ok cheri. Pa gen cho non. Kòm nou gen nimewo n ap pale oubyen n ap kontinye fè wout la? Ann kontinye. Djokele, Pè Djokele. Lakay ou m sòti la. Waw, gade kijan m raz. M chita la m santi m raz. M ap rele cheri a depi avanyè, m pa ka jwenn li. E li p konn kote l fè. M ap eseye ba l yon dènye apèl pou m wè depi m pa jwenn li jodi an la, l ap lan cho avè m. Oh, kiyès k ap rele m a lè sa la? Oh, alo? Alo? Wi, se mwen menm. Kote w ye la? An m nan lari a la cheri, m ap mache menm. Ou santi w raz? Kote w ye la? Menm sou plas la la m ap tann ou kounye a. Dakò, pa gen pwoblèm. An si w pral kay m ap rive kote w la. Fò m pase kote w la. Kòm ou di m vini, m pa t ap vini non pase m te rele w, ou te imilye m w ale menn. M ap vini. Anben oke cheri, m ap vini. Dakò. Non m di w m ap vini, m p ap ba w manti, m ap vini. Oke. Kounya kote l dat li di m l ap vini an? M byen anvi wè l, menm lè l ap fè m fache. Waw! Malgre tou. Malgre tou kisa? Chita non. Oh, mèsi bokou. Vin esplike m sa k te pase w. Oh! Se ou m ta pral mande w la kounya. Ou te pral mande m kisa? Sa k ap fèt ankò? Mwen la. Mwen vin pi bèl menm. Mèsi kanmenm malgre tout fache ou fè m fache an. Bon fache a, bon m di w, cheri. Bon ou konnen fanm yo toujou konsa, toujou gen ti jalouzi bagay. Men a moun nan pa t anyen serye m t ap regle, se yon jis yon bagay nou t ap pale. T ap pale avè m. Men, ban m di w, yon bagay ou t ap pale, ou bay yon moun deyò plis enpòtan ke madanm ou, pa vre? Men m te dwe eskize cheri, m te dwe eskize, men m pa t panse sa t ap frase w konsa. Men fò w panse chak jou w ap repete m yon sèl bagay, m renmen w, m renmen w, anyen p ap ka fè nou fache, p ap met divizyon antre nou. Men poukisa jodi an la nou ap pase konbyen jou ke nou pa wè, rele w nan telefòn, telefòn ou ap sone san repons, al lakay ou m pa jwenn ou. Ba mache a telefòn lè m soti. Apre sa kijan ye? M anfòm gras a Dye. E w? On ti kè kontan tou piti paske m wè w jodi an. Menm jan. M santi m alèz. Se sa. Men ki kote w te prale m rele w? Bon, m santi lè m chita lakay la m santi m raz menn. Antouka, m te vin fache tou eskize m, m pa t rele w. Eskize. M wè apèl yo, m pa tounen wè. Men, m te vin, paske ou pa t vle konprann mwen, m te vin yon ti jan fache menn. Padone m. M ta swete apati de jodi an fò w mete nan tèt ou lè yon moun renmen w pou w pa abize santiman moun konsa. Bon, abize santiman, de kisa w vle pale? Bon, m pa gen lòt fanm, m pa se, bon. M ka fè w ti fache, bon m pa konn pouki. Men nan relasyon an m pa t renmen bay fache tout jounen an, m te renmen pou nou viv tankou de ti pijon, e sa m te vle nan relasyon m. Antouka, n ap goumen ak sa pou nou. M panse sa pa pou kontinye ankò. M pa kwè sa. Waw! M ap tann sa. Bon mwen, nou gen pou t soti, m gen pou m mennen w soti, mennen w al bwè ti krèm. E vre, m panse yon pisin wi. Non. Sa w deside li n ap deside manman. M ta swete pou menm bagay sa pa kontinye ankò. M ap mennen w soti nan semèn nan pou n al bwè ti krèm. M panse nan pisin wi. Bonswa mesye dam. Sa k ap fèt frè m? Kòman nou ye la? M anfòm zanmi. Eskize paske madam. Bonswa mesye. M pa dakò non frè m, m pa dakò non. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa bon pwoblèm cheri? Non, m pa di sa yon pwoblèm non, m pa dakò. Eskize, kòm nou pa rekonèt mwen, se yon moun m ap chache, non pa m se Francky J. Francky J. Wi. Se yon gwo mesye ki konn vin chita la pafwa, se kouzen m li ye, m ap chache l, gen plizyè tan m pa wè misye. Epi gen de lè tou se la mwen avè l nou konn vin chita, alò m pa konnen si nou pa wè l mwen silvouplè. Bon m pa remake sa non, bon dam nan te la ou te wè l cheri paske m fèk parèt la, dam nan te la. Non, men kijan l rele? Paske m la bon yon moman. Bon, misye rele Dipatach. Non, m pa wè moun konsa la. Ok. M pa gen okenn enfòmasyon m ka ba w non frè m. Tande yon mòd non cheri, Dipatach. Oh, m pa ka kout non an non, men non pa m nan gade anba. Tèt chaje, m panse se sèl non ki te diferan. Antoulèka, mèsi bokou paske pa gen pwoblèm. Antouka frè m, kontinye chache l men. Enben, ok, mèsi. Ok zanmi pa m. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò frè m. Nan men sa n ap fè la? Ann ap deplase cheri. N ap deplase? Ann deplase non. M ap tann jou soti an. Oh, pa plen pa tèt ou pwoblèm. Oh, souple, souple. Oh kouzen, bon a kilè w pran lekòl la la? Ah dòmi, dòmi te pran m la. Lè m leve, lè m gade, m wè lè a rive nan men m la. Wi kouzin, depi maten tonton m t ap chache w pou nou te soti, nou pa jwenn ou. Ah dòmi wi, m te tèlman santi yon fatig. M p ap travay kòmsi m t ap travay, m santi yon fatig. Ok, kwè nou pa jwenn ou, bueno nou te tou soti a. Ah wè, e kounya m prale la. Ou menm gon zanmi ki t ap pale ansanm avè m. Kiyès sa? Sou telefòn, men ou pa rekonèt ti dam sa? Oh, m rekonèt li, m fenk rankontre avèk li la wi. Ok, wi, bon ti dam li ye. E nan lekòl la m prale la, ou genlè pa kontan m mwen, m gade m wè.